Bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap tande m nan. Oke. E priyè sa nou wè ki make priyè a Manman Altagras la. Poukisa jounen jodi a m deside voye priyè sa sou kanal la? Ebyen se paske gen anpil moun lè y al lapriyè, yo pa konn kijan pou yo fè lapriyè ak Manman Altagras. Sa vle di, ok men priyè a. Ok. Sa se imaj Altagras la. Ok. Sa vle di priyè sa nou wè la, se yon priyè ki trè efikas. Kòman m fè jwenn priyè sa? Se yon zanmi mwen k ap viv yon lòt peyi, ok, ki te bò isit la nan Sendomeng, ki t ap chèche lavi menm jan avèk mwen. Men m gen kèk tan m pa wè li. Epi m vin pran nouvèl li nan lòt peyi, epi mwen chèche kontak li. Epi mwen jwenn kontak li, epi m ap eksplike l jan sitiyasyon yo pa klè pou mwen bò isi a. Li di m, O, monchè, m te kwè m konnen w konn al priye nan pye Altagras. Monchè, m te jwenn yon konfrè ki te fè m kado yon liv. Liv la lakay la, wi. Ou mèt al lakay la, mande fanmi m li. Y ap ba ou li. E m ap pale avè w, m ap di yo, m ap voye w vin chèche liv sa. Avèk liv sa, ou pa bezwen pè frè m nan, w ap jwenn anpil rekonpans nan men manman Altagras. Mwen di l, ebyen, pa gen pwoblèm frè mwen, m ale vrèman. Mwen jwenn liv la epi wè li fè yon ti kwochè sou kote m ap bezwen an. Li di m m ap jwenn li, m ap jwenn priyè a avèk yon ti kwochè. Ok. Li di m se priyè sa li te konn ap aplike aprè tout tan li t ap fè ap al nan pye Altagras pa t janm ka jwenn rezilta. Enben depi lè yo fin ba l liv sa, yon masonlòj li di ki fè l ki ba li l, se sa l te di m. Ok, depi lè yo fin ba l liv sa, enben li lage pè las, enben li jwenn rezilta nan men manman Altagras. Enben pou jounen jodi a misye ap byen pase la kounye a, ok. Misye ap byen pase. Ki vle di, mwen menm mwen pa vle kenbe l pou mwen sèl. Mwen vle pou m ta wè nou tout Ayisyen nan nenpòt peyi nou ta ye a, pou nou ta byen ap pase sitou lakay. Pa kite anyen pou nou. Se nan peyi blan nou oblije vin viv. Mwen menm mwen deside mwen pou m voye priyè sa sou kanal la. Sa ki gen lafwa, li l. Si w pa gen lafwa, ou pa bezwen al fè l, al fè priyè sa nan pye Altagras. Ok, men priyè a. Priyè a Manman Altagras. Manman Altagras, ou menm ki konble ak anpil lagras, men tout pitit ou yo vin chèche lagras nan men ou. Fè gras ou desann sou nou an kantite manman. Fè nou rive jwenn Jezi. Paske Jezi pap janm refize manman l. Pale pou nou, manman, o manman lagras. Non w pap janm sispann nan bouch mwen. Nan moman danje nou yo, lè nou lapriyè w, ou toujou pote n sekou. Si se pa t ou manman, mwen pa konn kisa m t ap fè, paske ou mete m nan chemen kè kontan. O manman, tande tout kri pitit ou yo k ap mande w yon bagay. Ak lafwa sa a nou mande w la, n ap jwenn li kanmenm. Nou gen asirans nan ou, paske pa janm gen moun ki vin nan pye Altagras pou pa jwenn lagras. Se chak jou pou nou mande w lagras, paske jodi a nou vin lakay ou, fè entèvansyon pou nou, aji pou nou, o manman, m ap tann repons, e ak lafwa sa a m ap mande w la, mwen deja jwenn li nan non pitit ou a. Tanpri manman, pa bliye nou non! Fè non w tounen yon temwanyaj nan bouch mwen. E se tout moun k ap konnen jan ou bon. Ak manman sa a n ap pote laviktwa kanmenm. Paske ou wè tout pwoblèm nou. Se pou lagras ou desann sou nou, sou fanmi nou, lakay nou, sou peyi nou. Se pou lagras ou kouvri nou. Se manman sa k ap aji pou nou. Tout kote nou pase, paske pa gen anyen Altagras pa ka fè. Se sa sèlman li fè, bay moun lagras. Epi ou di amèn, ok? Depi ou fin di amèn, se akonpli, ok? Se deja fè, ok? Alò, konfrè a menm ki fè m jwenn liv sa, misye di m byen klè, mwen pa bezwen pè. Depi w wè m fin fè priyè sa, se rete tann rezilta m, ok? Rete tann rezilta m paske se sa l t ap tann tou, li te jwenn li. Ok? Alò, abòne avèk chanèl la, pataje, like, kòmante, pou nou kapab jwenn rès priyè yo, paske gen lòt priyè ankò. Gen priyè Sen Michèl Akanj, gen priyè a Mon Kamèl, gen anpil lòt priyè ankò, ok. Priyè ki trè enpòtan, trè efikas. Paske pa bliye Jezikri te di nou, gon mo kle pou nou pale a Papa a, ok. Se pou nou di Papa nou ki anwo nan syèl la, ok. Sa vle di, depi nou pale a Papa a konsa, nou pa ka pa jwenn rezilta. Ebyen alò, mwen kite nou, rete swiv kanal la toujou, epi n ap jwenn rezilta n ap chèche. Lè nou ap priye, n ap konn jan pou n priye, ok. Tchaw, tchaw.